Ou konn sa m ap reflechi la? Jan yon ti gwoup moun deside, yo di, y ap tiye nou tout nèt. Yo rele nou nèg nwè, po sal, moun sal. Yo rele nou moun grangou, moun visye. Yo di y ap tiye nou tout. Men sa k pi di nan kou an, yo di se menm nou menm nan ankò y ap fè len tiye lòt. Se pa yo k ap vin anfas nou vin goumen avèk nou non. Y ap fè menm nou menm nèg nwè, moun sal, moun grangou, moun visye, se konsa yo rele nou, yo di y ap fè len touye lòt. Jiskaske yo fin touye nou tout nèt. Aprè sa pou yo pran Ayiti pou yo fè sa y ap fè avè l la. Ou konnen menm moun yo bay misyon sa yo, malgre yo vin konnen se plan sa ki genyen, yo kontinye misyon an kanmenm. Kounye a lè blan di se Ayisyen k pi sòt nan tout nasyon nan mond lan, Ayisyen fache.